Men nouvèl Chama, ou zanmi m kounya? Sa w genyen Estè? Ale pou nou travay chita pou nou ka pale tande. Chita Estè. Ay. Estè, m tèlman renmen w pitit, m pa konnen ankò menm non. Ou se mwen menm si m sòti, sèl ou menm m ap panse. Tèlman m renmen w wi pitit. Adje pitit, m tèlman renmen ni ou ni manman m. M pa ka ankò menm depi wè m sòti, sèl ou menm ak manman m m wè. Ni mwen tou wi Chama, m tèlman renmen w. Ou te manje manje a Estè? Wi. M konnen w pa manje, ni si manman m fè manje w pa manje. E ji a w te bwè l? Wi. M konnen w pa renmen manje. Manmi m mèt fè manje ou p ap manje. M mèt fè manje ou p ap manje. Kouman w fè pa renmen manje konsa Estè? Si w pa manje ou p ap ka gen gwosè non. Fò w manje wi. E lekòl la, kòman lekòl la te ye menm? Li byen. Sa pa nan te moute. Platin manmi! Estè, manmi rele nou wi Estè. Anben dakò ann ale non. N ap tou ale yon fwa. Chama! Kote nou? Men non manmi, poukisa w chita la pou kont ou? Manmi, ou pa janm pa bèl. Kouman w fè bèl konsa? Ki kote w pral ou bèl konsa manmi? E vre wi Chama, m wè manman m bèl, m pa konn ki kote ya prale bèl. Manmi m tèlman renmen fè demwazèl Estè. Men cheri, se pa lè m ap soti m oblije bèl non. Lè m lakay la fò m bèl tou. Ou tèlman bèl manmi. Mèsi cheri. Ale deyò nan lakou a. Mwen vle nou tande byen sa m pral di nou an. Mwen gen kèk tan m ap fè travay nan kay la, men poutèt sa m te pale avè yon moun pou vin ede nou nan kay la. Moun sa li rele Sabrina, li te di l ap vini, m pa konnen èske l ap vini men m ap tann li. Nou tande sa m di a byen? Bon mwen je ladanm tande. Jezi fè tout bagay pase byen wi fè moun yo resevwa m nan travay la wi senyè. Se pa yon zanmi, se pa fanmi nou. Men m vle nou aji avè l ak respè. Èske nou tande sa m di a? Wi, nou tande wi manmi. Dakò manmi, m dakò ak tout sa w di. Dakò TT. Bon m rele manmi an tande. Mami, èske w konnen moun sa w vin mennen nan kay la? Èske w konnen se yon bon moun li ye? Paske nan tan sa, moun yo pa bon menm non. Bon, tout a Jezi. Paske fò m pran yon moun pou ede m, m redi nan kay la twòp. Nan tan sa, moun pa fè moun konfyans menm. Mezanmi, tan an pa bon menm. M pa ta dakò pou fin mete lòt moun nan kay la pou vin ban nou pwoblèm. Paske gen moun nan tan sa manman, nou pa fè yo konfyans menm non manmi. Ebyen Chama, m pa konnen moun, se Bondye ki konnen moun. Men m konnen Bondye ap ban nou yon bon moun. Mwen manmi, mwen m pa renmen pou vin banm pwoblèm nan kay la non. Men telefòn ou ap sone wi manmi. Li rele. Manmi, pa okipe Chama, pran moun nan byen. Si m te ou, m pa pran moun met nan kay la pou travay la non. E mwen manmi, m la pou m ede w. Depi w gen yon bagay m ap ede w fè tout sa w bezwen. Apèl la koupe. Mwen manmi m pa dakò, m pa dakò pou vin pran moun vin ban nou deran nan kay la la non. Mak Estè, nou nan kay la nou byen alèz. Nou pa vle pou nou vin ban nou deran la non manmi. Men Chama se ou ki pa konnen sa map pran nan kay la wi. Dèfwa lè w vini ou chita chita ou pap regle anyen se sèl afè lekòl la wap regle ou pap fè kenn travay. Se mwen ki konnen jan m fatige nan kay la pou map redi se sèl mwen ki konnen ki fatig map pran wi. Men manmi ou konnen tan an pa bon kounya la menm. Si nèg moun met nan kay la konnen li vin ban nou danje. Pito sa manmi, lè nou sot lekòl nou ka ede w. Cheri manman, Bondye ap ban nou yon bon moun. Men li tounen rele m ankò. Ou konnen tan an pa bon kounya la menm. Si nèg moun met nan kay la konnen li vin ban nou danje. Pito sa manmi, lè nou sot lekòl nou ka ede w. Cheri manman, Bondye ap ban nou yon bon moun. Men li tounen rele m ankò. Alo? Alo? Bonswa. Wi, bonswa. M gentan rive wi. Alo? Wi, se Sabrina. An, Sabrina? Wi. An, m lakay la wi. M gentan rive. An, m ap vin chèche w mentnan. Dakò. M swete nou aji avèk byen. M swete nou aji avèk byen. M pa vle tande move pawòl nan bouch nou. Se pa paske li vin ede nou pou l pa merite respè. Èske nou tande sa m di w la? Ou tande Tètè? Mwen manmi, mwen m di w non wi. An, li rive tande. M pral pran l. Non, oh manmi mete li nan kay la pap diw anyen wa degajew ou pa menm konn ki moun moun nan ye menm ak tan sa.